As-salamu alaykoum, interne chou Sen Media TV yi, nyong elen di jade fèl, te dilen wak gen woy de abone chou chan bi, vide woy yu blen koy fatet amit na woun fawon de len koy eme, bou bach a bach a bach. Gagne de Senegal gyan chame ten si mwen kal dukou li bali, taye la aniversère mwomid rugby mwom kapiten de Gagne de yi, nyong koy souete. Zoua e zaniverser, kom nin ka defen sanke. Ad Nikola Jackson bi, hameten si Mohamed, tay la aniverser am. Mohamed Kalidou, nyon ka e nyanal suksey chay projem. Nyanal ko, moudel ay trofeu bari-bari, nyanal ko ay koup du monde, ay koup d'Afrique, balon d'or, lepo menanekan, wala lepo menanekan. Nyon ko ka e nyanal mom Kalidou, yene bo blan amti mom. Diko nyanal goudou fana gwer, ak lepolo hameten si dal mbebetem le. Mom Kalidou kule bali, moudat kay reysir, lol nan kay nyanal. Mom la kapiten kapabou. Les gars du Sénégal de place dans classement de le classement FIFA. vous les Sénégal qui ils 17 place, mais ils n'ont pas la position historique parce que le Sénégal, c'est la première fois dans le classement mondial est venu 17 e place. Les au Sénégal ont 17 e place, bi ils de place. Les gars Sénégal sont 17 place, e le classement mondial le ban. Nan gen ko gise, Senegal biye hameten si, gisnen ni nivou deje bi, moun yi wate. Senegal biye hameten si, gisnen ni tayom ti foutbol bi, moun yi wate. Senegal biye hameten si, gisnen individualte yi gounon nek ti kanam. Nyon don len gounon baye chel, nyon yon samit sen nivou deje. Moun yi wate, Senegal ti klasman FIFA bi, Senegal wate nan ben ran. Moudjore ti 17e be, nyow ti 18e plas bi. Marok biye hameten si, moun yi wate. Nous sommes actuellement en Sénégal, contrairement à eux et au Sénégal, nous avons gagné une bonne classe. Nous avons kanam Si nous avons maroc nous deuxième place. Nous avons gagné une classement africain, Nous avons gagné une deuxième place. Nous avons gagné une e place. Nous Sénégal deuxième place. Nous avons en deuxième place. Nous avons gagné une deuxième Nous avons gagné une deuxième place. Nous nationale du Sénégal.

Mom, jorou olimpik da Marseille bi, klop bin hame ten si mwen Everton, mwen Everton mwen Idrissa ganyan ergey, nyom dan koubege, wala nan koubege djelat dal, del loke cha Primalik be, nanan nan ganyan tofi di mwen Everton, tek nan yon khalis bo bari, ofre bo bari, chikaw tabol di poun nye di wa Marseille, dadi len di ganyan gen yon kham mwen Iliman djaye, men ak khamo gounyoum, lan mounen ki tonto wa Marseille, agyo stamit mwen Iliman, eske begana dem che Everton ? Eske begena del che Primer Ligbe wala defo begotok che Marseille fimtol ni gay repons nyari part yo yo mouye. Marseille di klabem ag momjori mouye Ileman Jai, kama gounyoko. Kilian Bappe binye kame tenzi bakan bi mou adab mou, berkide moun yigis kon moutafon. bakan bi tay nak jaay Kylian Mbappé ay ver lañ ko gisse wala ñu ngi koy xaar mom Kylian Mbappé mu ñew tak ay verre am yo xamanteni yu naayes la ay dal comme ni nga ko gisse ni mom la Mbappé daal di maye bakan ba nga xamanteni nak tafon nako mom sax Mbappé daf ko far teppi gaay Mbappé ngi ni comme ni nga ko gisse ñu bari nak am ni Mbappé bi bo len moytu wul sen match contre ni di wa mom Mbappé dina ko jongante Oro bobu nak gaay len ni Li gen diges ni, mom la 11 gen ne, mou djapè, jori yon hame ten si, nyon gana wan esen bopou, ti faz euh, premier journe bi. Wala, mom dal jori la djapè, post par post, nyon ham nyon gana wan esen bopou, mou dati gen ne, ben 11 tip. 11 tip bi gayi, ni lete de, djapè len portye bi, Dubravka la, per aksyal bi, Akela ak Bastoni, chou kote goch be, Teo Hernandez mou kote, kote, drwa ba, Karvahal mou fay kare, mi lete ne yi gayi, e Besher lan faham,

Dè gè nan nou pou dal disi nye stof kope pou moun ek sen antrener. Nè nan nèk gay dil bi, mou y kontra bi, da fay wara dembe 2027 sen digantek antrener bi yon kame tenisi, mou mou di kope, mou mou toul gay mou tok ti ban ou promi yoy yon kame tenisi, nyon di yon Lester City. Jor international franse bi yon kame tenisi mou euh, yon. Cherki temnek pou fte olimpik lyonè. Eh? Paris Saint-Germain den ko begu, nenan nak antrenor Paris Saint-Germain biyan kame ten si Moïlius Ndike, moun teknisyen espanyol bi dek gantene ak Ryan Cherky, wala wak tan nan yu ti telefon. Nenan nak propozisyon moun djeki biyan kame ten si Paris Saint-Germain defne ko, pou jen du jyorou Lyon bi, nyon olympique Lyonnais den nou rejeta ofre bobe, nenan nak Paris, denan forme lawat benen ofre, denan refat benen ofre, genan amdoule, nyon diye balat kwa Lyon, Propose len kou proumen de jende, sen jor bon mwen hame ten si mwen yon charki, nen an yon nag gay antrener pou Paris Saint-Germain, mwen Louis Hendriquet, defo beg yon jor bi, lolololololol. Bilè tenren alman bi, yon ham mwen yon gondagan, mwen mwen den mwen ham gen yon matibu rem donje mwen yon alman, mwen mwen ten tabu, mwen mwen yon gondagan, nen adal Tony Kross, wala defo chit Tony Kross, mwen yon Tony Kross, mwen ak mwen ti bir tenren bi, dani yon motelan te paske mwen ak mwen mwen. Ninye futbele dafe kompatibel. Mwenye mananm dounou degou. Tekounnen day mot lete samorom. Mang mwen dal bun neke che tenay bi. Denye gisante. Bou baka baka baka. Ten lin khamiten si mwenye futbele ti bir. Dafe ay lèr. Nènen ak loulou. Dafe nek ni. Mwenye Tony Cross. Dafe nek jor mwenye khamiten si ndanan lè. Nènen loulou mwen mwatek loulou mwenenek. Mwenye nek Tony Cross. Mwenye jwe. Nènen khamine dal wadi vren ndanan lè. Nènen amkoti se ekip. Mwenye far ak

17 matche la am, ak ekim nasyonal ba alman chou ouro, kom o stamit niko boufan ame, ak ekim nasyonal moun ek itali, kon gaya mennen Japoni manyel ner, dene ron pou boufan paske ba amate benne matche chou ouro berek day am 18 aparisyon mounen kon lwa kame tensi lou am solala mingi non gaya sen media tv le woy len di abone, di eme blen nekho stamit gen di pataje